Byenvini nan videyo sa. Jodi an mwen sou wout nasyonal nimewo 7 la. Mwen apèn kite vil Bomon. Mwen prale Dichiti. Men mwen pran letan pou m filme on ti pati pou m kapab vin montre nou kichòy. M espere ke nou anfòm. Vwa sa se vwa Cadafy Noël pou platfòm sa ki rele Découvrir la Grand'Anse. Yon platfòm ki la pou pataje on latriye koze ki genyen nan depatman Grandans lan avèk ou atravè entènèt. Jodi an, nou kapab remake sa fè on videyo mwen poste sou wout nasyonal nimewo 7 la, ki se on wout mwen gen on pakèt videyo m ap fè sou li, mwen gen plizyè ke m fè deja. Poukisa? Paske lè y ap eksplike mwen kouman wout sa te ye 20 an, 15 an, 20 an, 25 an avan, se de men nan tèt pou mete pou tande nouvèl sa. Ebyen, jodi an, wout lan gen travay k ap fèt sou li. Se wout ki pou mennen nou nan Grandans. E youn nan rezon ki fè ke depi yon pakèt tan, gon seri de moun ki gon movèz pèsepsyon de depatman Grandans lan, se paske otrefwa pa t gen wout. Lè on machin kite Jeremi a 6 è di maten, se 4, 5 è nan apremidi pou machin sa ap rive Pòtoprens. Sètèn fwa, machin lan konn fè 10, 11 è nan menm jou an, nan aswè, li poko ka rive. Ebyen, jodi an, nou menm ki se moun Grandans, menm lè mwen, mwen gen ti dezakò ak fason ke wout la ap fèt lan, kantite tan, kantite lajan ki gaspiye, enben, jodi an, fòk nou valorize l, paske kèlkeswa kote yon moun ap soti pou vini nan depatman an, si w pa deside monte yon avyon oubyen yon bato, ebyen, se nan wout sa a w ap pase. M ap presize pou m di nou ke gras avèk wout sa a ki koumanse fèt la, ki prèske fini, ebyen, jodi an, pou soti Jeremi pou ale Okay, an vwati, se 2 zè de tan. E an vwati, toujou, pou soti Jeremi pou ale Pòtoprens, se anviwon 5 è, 5 è 30. E si w pran avyon menm, pou soti Pòtoprens, pou vini Jeremi, w ap fè inikman 35 minit anlè. On fason pou m di n, Jeremi pa lwen. Grandans pa lwen. Anpil moun konprann ke Grandans se yon depatman ki lwen, ki ekstrèmeman lwen. Non! Grandans pa lwen. Se poutèt sa m ap envite nou vini vizite chak fwa nou gen posiblite. Chak fwa w ap trase ajannda, chak fwa w ap konstwi ajannda de vakans ou, ajannda pou touris lokal, pa ezite mete on destinasyon pa bò isit nan Grandans. Li kapab nan nenpòt komin. E nan kèlkeswa komin ou rive an, m ba w garanti w ap kontan wè komin nan. Lè w rive Jeremi menm, n ap kontan resevwa w. Sa a pa gen dout sou li. Ou mèt kwè m. Sa m vin montre nou nan videyo an la jodi an, guys, e mwen gen yon kesyon ke m pral poze nan videyo an. Moun ki se espesyalis yo a reponn kesyon an. Dabò, nou kapab remake gen yon tras jòn ki pase sou yon pati nan wout la. Lè m konn poste videyo wout, gen anpil moun ki mande poukisa yo pa trase wout yo. Mwen toujou fè yon ti kòmantè nan reyaksyon ke m wè yo pou m di ke y ap trase yo. Se jisteman nan lè trase a yo poko rive. Enben, la preuve en est bien grande, jan n ap gade la, yo koumanse ap trase wout lan. Wout lan gen 3 tras. Li gen youn sou bò goch, li gen youn sou bò dwat, li gen youn nan mitan. Li gen 2 tras blanch sou chak bò lari an, epi li gen yon tras jòn nan mitan lari an. Kesyon an se kisa? Mwen ta renmen konnen, e gen anpil moun ki ta renmen konnen tou, San dout gen de espesyalis nan koze sikilasyon ki pral gade oubyen de moun ki konn sikilasyon byen ki pral gade videyo sa. M ta renmen nou fè yon ti kòmantè pou di mwen e poukisa tankou kote n ap gade la yo fè tras lan dwat, tras jòn nan, li ale tou dwat, li pa koupe. Jan n ap gade l lan, tras lan e tou dwat, li pa koupe. E lè nou pral rive yon kote, nou pral jwenn, ann pran egzanp, lè nou rive la, nou wè se tras, tras, e kòmsi yo koupe tras lan nan zòn sa. E san dout, gen yon rezon ki fè sa. Epi mwen di banm poze kesyon an nan videyo an. Epi pou m wè si ke nou pap ede m jwenn repons lan. Tankou la a n ap gade an, nou wè ke tras lan ale tou dwat. Tras lan pa koupe. E gon seri de kote lè w rive, ou wè tras lan koupe. Tankou la, tras lan, yo fè ti bout tras, ti bout tras, ti bout tras. M ta renmen konnen e kisa k fè sa. Pale avè m, eksplike m. Moun ki konnen repons lan, fè yon kòmantè e kite sa pou mwen. Mwen menm ma li kòmantè yo e ma tou gen yon ti konesans sou sa. Se la m ap di nou mèsi paske nou t ap gade videyo an. E m ap raple nou ke mwen sou wout nasyonal nimewo 7 la. Wout sa a ki relye Kanperen a Jeremi. Se yon wout ki gen plizyè ane depi l ap konstwi, men malerezman, jodi an, li poko fini. Men se yon wout ki gen yon enpòtans kapital. Paske jodi an, li fasil pou yon moun pran yon motosiklèt, pran yon machin, kèlkeswa modèl la, menm modèl ki pi piti yo, pou li soti Okay pou li vini Jeremi. E lè l ap vini, chofè a bezwen sèlman fè pridans. Paske nan kesyon kondwi, nou konnen byen e nou konnen pase m ke kondwi se pa yon bagay piti. Se yon bagay ki mande anpil atansyon lè w ap fè l, se yon bagay ki mande anpil pridans. Lè chofè w ap pran wout sa a pou vini Jeremi, oubyen pou soti Jeremi, pou ale Okay oubyen Pòtoprens, ou gen yon sèl bagay pou met nan tèt ou, fè pridans. Fè pridans pou pa al fè kolizyon ak lòt machin, lòt moto. Paske gen yon seri de chofè tou ki ap mal kondwi nan lari an. Men ou pa bezwen enkyete w. Ou pa gen wòch nan wout la k pral kraze machin ou. Ou pa gen kawotman sou wout Jeremi, Okay lan, Kanperen an ki pral kraze machin ou, ki pral kraze anba machin ou. Menm lè anba machin nan te plat plat plat. M ban nou garanti sa. E ou pa gen kote ou pral pase nan gwo falèz pou w ap pè oubyen pou moun ki avè w lan ap pè. Se mwen ki di nou sa. Cadafy Noël ki di nou sa. Se Découvrir la Grand'Anse ki di nou sa. Kidonk, se yon plezi, se reyèlman yon plezi jodi a pou m te vin fè ti pale sa ansanm avèk nou. Pa bliye kite kòmantè lan pou mwen. Fè m konnen poukisa gen yon kote wout lan nan tras yo se ti bout, ti bout, ti bout, ti bout, e poukisa gen yon lòt kote yo fè l ale tou long. Se la m ap di nou yon gwo mèsi paske nou te chwazi gade videyo sa. M ap mande pou nou pataje videyo an avèk tout zanmi nou yo ki soti nan Grandans. Ou menm ki se moun Grandans, voye videyo sa bay lòt zanmi w. Pa sèlman videyo sa non. Toujou voye videyo ke m poste yo bay lòt zanmi w ki ap viv lòt kote pou fè yo dekouvri depatman an tou. Ou pa ka kenbe depatman an pou kont ou zanmi m. Ou mèt kwè m. Tout moun dwe jwenn yon bagay. Mèsi anpil. Mèsi anpil tout antreprenè ki nan Bomon, tout moun ki nan Bomon ki ap fè yon travay ki ekselan, tout e moun ki nan dyaspora ki al fè biznis nan Bomon, tout moun e ki atire, kòm m te kapab di, pa devlopman nan Bomon. E n ap salye e otèl Sent Anyès ki nan zòn nan la. E nou salye tout lòt moun Bomon, tout lòt moun e ki ap fè yon travay serye nan kominote Bomon an. Mwen voye gwo respè pou nou. Mèsi anpil, se te Cadafy Noël. E mwen ban nou randevou pou yon pwochèn videyo kote ke m poko konnen egzakteman sou kisa ke m pral fè l, men m di nou mèsi. E nou sonje ke m te di nou mwen te malad, ebyen mwen kòmanse refè e m koumanse pral travay pou nou, paske m pa ka kite nou ap soufri. Gen anpil moun ki te di m Cadafy, n ap tann ou retounen, e gras a Dye, gras avèk tout moun ki t ap priye, gras avèk tout moun ki te sonje mwen, mwen rekanpe. Mèsi, mèsi, mèsi. A trè byento pou yon pwochèn videyo.